Si w ap ban m, nenpòt moun ou wè ti bagay, nenpòt ti bagay li sezi. Oh, gad on bagay, oh, gad on sesi, oh, gad on kay, gad on sesi. Ou pa konn Bondye. Moun ki konn Bondye, li pa sezi pou machin moun, non. Li pa sezi pou kay moun, non. Sa l genyen, li kontante l avèk sa, wi. Dam ki konn Bondye a, li p ap joure mari l, dèske mari l pa ka chanje, sa pa ka chanje mèb li nan kay li, non. Menm si ane ap chanje, mari a pa ka chanje mèb li, se pou l di, mari m, m ap aksepte w konsa, sa pa ka rete konsa, demen sa ap chanje. E sa k fè, tande sa m pral di a, menm mwen menm ki kanpe devan w lan, pa kouri kwè nan mwen. Menm mwen menm ki kanpe devan w lan, pa kouri kwè nan mwen. Kwè nan sa m ap preche a. Kwè nan levanjil m ap bay la. Kwè nan onksyon Bondye. Ayaya, k ap vide, k ap vide nan mwen. Se pa bèl vès pou m genyen. E pa bèl palto ki beni moun. C'est l'onction de Dieu. C'est l'onction de Dieu. C'est la grâce de Dieu. C'est la faveur de Dieu. C'est la présence de Dieu. Wi. Wi. Vive l'onction. Vive l'onction de Dieu. Vive l'onction. 6. N ap tèmine lekti a nan vèsè 8 à la gloire de Dieu. Philippiens chapitre 4, verset 6 à 8. N ap fè lekti sa ansanm à la gloire de Dieu. Philippiens ki sa? Philippiens chapitre verset 6 à 8. N ap li ansanm. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu. Pa ki sa? Par des prières et des supplications, avec des actions de grâce, et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Au reste, frères, que tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est ki sa? Hein? Tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne de louange, soit l'objet de vos pensées. Mèsi, ou kapab chita. L'action de grâce attire la présence de Dieu. Nou ta renmen fè ansèyman sa. E m mande w maten an pou kenbe sou zye w Philippiens chapitre 4. Nou pral aksantye sèmon sa, ansèyman sa, sitou dans le verset 8, paske nou pral wè des éléments ki trè enpòtan avèk ou maten an. Meet Kantar Market. Maten an. L'action de grâce attire la présence de Dieu. Èske w ka repete sa pou kont ou? Èske w ka repete pou m tande? Èske w ka di sa avèk moun ki bò kote w la? L'action de grâce attire la présence de Dieu. Mèsi. L'action de grâce attire ki sa? La présence de Dieu. Chak kretyen ki genyen atitid sa, ki genyen abitid sa, ki bay tèt yo manda sa e misyon sa pou yo viv nan aksyon de gras e rekonesans, yo toujou benefisye la prezans de Dye. Donk, depi ou gon kè rekonesan, depi ou son moun ki toujou ap remèsye Bondye, yon atitid de rekonesans e d'action de grâce, ou ap benefisye ce qu'on appelle la présence de Dieu. M ta renmen di sa maten an, li enposib pou yon moun, tande wi, k ap mennen yon vi de fwa, dezyèmman, k ap mennen yon vi de priyè, twazyèmman, k ap mennen yon vi d'action de grâce, pou lavi l pa enpakte pa la présence de Dieu. Bon, mwen di l ankò. Li enposib pou yon kretyen ki gen twa pilye sa yo nan vi l, premyèman, ki gen sa m di, en, ki gen lafwa, repete avèk mwen, lafwa. Dezyèmman, ki gen abitid de priyè. E twazyèmman, ki genyen aksyon de gras ki nan vi l, pou lavi moun sa, pou l pa benefisye la prezans de Dye. Donk, mes chers amis, la foi, la prière et la gratitude, se twa bagay sa yo ki ka fè w benefisye la prezans de Dye. Yon moun ki gen lafwa, l ap benefisye la prezans de Dye. Yon moun ki gen abitid de priyè, se pa sèl dimanch maten l vin priye, non. Se pa sèl lè legliz la gon pwogram epi l vin fè yon tankou, vin fè de mo, non. Men se yon moun ki gen abitid de priyè. Yon moun ki gen vi de priyè. Donk, moun sa l ap benefisye la prezans de Dye. E twazyèmman, yon moun k ap mennen yon vi de gratitid. Donk, se yon moun k ap benefisye la prezans de Dye. Ki twa mo m sot di la? Premyèman, se kisa? M pa tande legliz la, non. Repete l pi fò toujou. Dezyèmman, se kisa? Lapriyè. Twazyèmman, se kisa? L'action de grâce. Ann nou reprann ankò. Premyèman, se kisa? Dezyèmman. Twazyèmman, l'action de grâce. Yon moun ki gen lafwa lakay li, se yon moun k ap jwenn Bondye, k ap jwenn la prezans de Dye. Ebre 11, vèsè 6 di konsa: Car il faut que tous ceux qui s'approchent de Dieu croient que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Ebre 11, vèsè 6. Bondye di tout moun k ap apwoche l, yo dwe gen lafwa. Yo pa ka pa gen lafwa, paske lafwa se youn nan bagay ki fè w gen sa yo rele l'admission dans la présence de Dieu. Depi yon moun pa gen lafwa, moun sa p ap ka antre dans la présence de Dieu. Paske lè yon moun vle antre nan prezans Bondye, premye bagay li mande w, èske w gen lafwa? Èske w ka di moun ki bò kote w sa pou mwen, di, èske w gen lafwa? Gade yon dezyèm moun, di sa pou mwen, di, èske w gen lafwa? Donk, san lafwa, ou pa ka antre nan prezans Bondye. Ebre 11, vèsè 6. Sans la foi, il est impossible. San lafwa, ou pa ka agreyab nan men Bondye. San lafwa, Bondye pa byen wè w. Se sa k fè nan Ebre 11, li pral ba ou yon tablo des héros de la foi. Li pale w de Abraham. Kòman Abraham te nan sans Bondye. Si ou pa gen lafwa, ou p ap ka nan sans Bondye. Lafwa, se li menm ki ka fè w trennen Bondye. Èske w ka di sa avèk moun ki bò kote w la? Di lafwa w ka fè w trennen Bondye. Di yon dezyèm moun sa, di lafwa w ka fè w trennen Bondye. E m gen kouraj pou m di sa, tande sa m pral di a wi, lafwa ka fè w mennen Bondye yon kote l pa t swete ale. Lafwa w, kisa m di, en? Li ka fè w mennen Bondye, li ka fè w trennen Bondye yon kote l pa t swete ale. Frè Jezi eksplike m pawòl sa. Lafwa Mechak, Chadrak, Abednego. Kote wa di tout nèg adore a la mizik ke ou pral tande. Mesye yo di mon roi, avèk kilti nou, avèk ansèyman Bondye ba nou dans l'Ancien Testament, à travers les 10 kòmandman, à travers Pentateuch. Donk, mesye yo pral di wa, dezole, m pa ka fè w plezi sa. Paske pawòl Bondye ansenye m, m pa gen dwa met ajenou devan moun. Gon jan w konn Bondye, ou pa achte figi moun. Ban mwen di w li ankò, lè w pa tande. Gon jan w konn Bondye, ou pa achte figi moun. Gon jan w konn Bondye, ou lage verite a jan l ye a. Ou pa gen pyès moun ou pral gade, ou santi w jennen. Yon moun ki konn Bondye pa konn achte figi moun. Depi yon moun achte figi moun, se yon pàn Bondye l genyen. Ban mwen di l ankò. Ou tande sa m di a? Ou tande sa m di a? Lè yon moun ap achte figi moun, kisa m di l genyen? Yon pàn Bondye. Yon moun ki konn Bondye, lè l bay verite, yo mèt pa dakò avè l, li bay li nèt. Ou dakò l ou pa dakò. Men se sa Bondye vle m fè, se li m ap fè. Yon moun ki konn Bondye, l gen karaktè. E m bay Bondye glwa kote m kanpe a. Yon moun ki konn Bondye, li solid. Li pa fonn tankou se bè, non. Yon moun ki konn Bondye, lè l fin di yon bagay sou yon moun, menm si moun nan kanpe devan l, li di, èske se ou ki te di l? L ap di, wi, se mwen ki te di l. Si w ap mete m nan prizon, mete m nan prizon. Si w ap goumen avè m, goumen avè m. Men sa m di w la, m di w li nèt. E Bondye bezwen de moun nan fen tan sa, de moun de karaktè, de jèn gason de karaktè, de mesye marye de karaktè, de fanm marye de tan, paske gen twòp ipokrit anndan legliz. Twòp ipokrit. Twòp ipokrit. Devan w li gon jan, epi dèyè w. Chè. Lè a rive, tande, lè a rive. Jan w ye devan m nan, se konsa pou w ye dèyè m. Devan m ou gon pawòl, kan m deplase w gon lòt pawòl, ou se yon ipokrit, monchè. E se sa k ap fin nan legliz. Se sa k ap kraze legliz. Si m gon pwoblèm a mon pastè, se pou m di l nan figi l, mon pastè te di m tèl bagay, pa di m li ankò. M pa kab chak mwa m ap wè l, mon pastè ou fre wi, ou se, non! E sa k fè mwen m de karaktè, de tanperaman, si m ap di w yon bagay, m di w li devan w. Si w ap ban m yon zoklo, kòm ou pi gwo pase m, ou pi wo. Si se yon zoklo w ap lage nan tèt mwen, lage l. Men sèlman m te di l nèt. A pa m pral voye wòch kache. Ban m di w yon bagay, gon jan w konn Bondye, w pa sezi ankò. Konbyen moun k ap tande mesaj sa la? Gon jan w konn Bondye, kisa m di? Ou pa sezi ankò. Nenpòt moun ou wè ti bagay, nenpòt ti bagay li sezi. Oh gad on bagay, oh gad on sesi, oh gad on kay, gad on sesi. Ou poko konn Bondye. Moun ki konn Bondye li pa sezi pou machin moun non. Li pa sezi pou kay moun non. Sa l genyen li kontante l avèk sa wi. Dam ki konn Bondye a, li pap joure mari l dèske mari l pa ka chanje, pa ka chanje mèb li nan kay li non. Menm si ane ap chanje, mari a pa ka chanje mèb li, se pou l di mari m, m ap aksepte w konsa, sa pa ka rete konsa, demen sa ap chanje. Alelouya! Yon dam ki konn Bondye, li pa sezi pou grenn afè moun. Li pa sezi pou machin moun. Jodi a m pa gen machin, men m pa mouri san m pa boule youn. M pa mouri san Bondye pa beni m avèk youn. Poukisa la? Poukisa la? Moun ki konn Bondye a, li pa sezi, li pa ebranle. Moun ki konn Bondye a, moun ki konn Bondye a, li kontante l, sèvant Bondye, li kontante l. Nenpòt ti sa Bondye ba li, li di Bondye mèsi. M pa bezwen Bondye ban m syèl, pou Bondye ban m latè, pou Bondye ban m galaksi, pou m di Bondye mèsi. Nenpòt ti sa l ban mwen, mèsi. Ou pa bezwen tann se lè pou w manje jan w vle a pou w remèsye Bondye. Ti sa l ba ou a, Senyè, mèsi. Kanada, ale an Frans. E poutan Bondye ka enplante w isi Nassau, Bahamas, li ka enplante w Abaco, epi Bondye ap beni w kote w ye a. L ap leve w kote w ye a. L ap pase avè w kote w ye a. E gen de sante wè Bondye ba ou, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Ban m pale a legliz la, ban m pale a legliz la. Gen de moun ki la, m santi pou m pale, m santi pou m met nan bòl ou maten an, wi. Èske m mèt preche? Èske m mèt preche? M santi pou m met nan bòl ou maten an. Pou m di gen moun ki la ki dwe Bondye. Ban mwen di l ankò, gen moun ki chita legliz sa la, li dwe Bondye. Se pa li ki ta dwe la, se zonbi l ki ta dwe la. Se ayayay, se restan l ki ta dwe la. Mesye la travay, li fè w chita la. Alelouya, li mete w chita la. Menm si w pa ayayay, menm si gen moun k ap fè stil, kanta ou pa ka fè stil, paske w soti twò lwen, ou soti twò lwen pou Bondye mete w chita la. Ke syèl la kouvri w, ke syèl la kouvri w kote w ye a. Que la grâce de Dieu. Dieu, ke l vante isi a, que la présence de Dieu, ay, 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 ke l kouvri w. Gen moun ki la, se pa li ki ta dwe la. Gen moun ki la, si m ta ba l mikwo pou l pale kote l soti. Si m ta ba l mikwo pou l temwanye, alelouya glwa, pou l temwanye kafou l janbe, li pa ta dwe la. Li pa ta dwe la. Alelouya. Pa ta dwe la. Pou konplo yo fè kont ou. Gen de moun ki la, depi Ayiti, depi Ayiti lavi l mal trase. Depi Ayiti, wi, lavi l mal trase. Se gade l gade l wè l aba kò, li pa dwe isit non papa. Gen de moun ki la, se Ayiti l ta dwe ye, wi. Paske depi jan l leve a, lavi l pa trase byen, epi Jezi parèt, li kraze lavi l, li refè lavi l, li kraze lavi l, li refè lavi l. Woch! Woch! Li kraze! Epi li rekonstwi l ankò. Alelouya! Li kraze l. Alelouya! Epi l refè l ankò. M santi pou leve men w anlè. M santi gon pwisans ki, m santi gon ayayay. M santi la présence de Dieu ap sekwe legliz la. M santi maten an gon koneksyon ant ou menm ak Bondye. M santi maten an gen de moun ki pral fè levanjil nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt dimansyon. Ou koute Bondye chè. Ou koute Bondye chè. E sa menm m ap pale avè w, gen de moun jou w wè l vin legliz la, l ap grennen peche, kanta ou mache dwat. Mete w tou piti. Menm si w wè sè entèl, se yon limenna l ye nan levanjil, men kanta ou, mete w tou piti. Mete w tou piti. E gen de moun, syèl la voye di w maten an, gen de moun fò w kòmanse separe avè l. M pa konn pou kiyès li ye non. Ey! E m santi syèl la, li pral antre ant ou menm avèk vye zanmi w genyen, epi li pral divize. Paske trajè lavi w pa menm jan avèk trajè lavi moun sa. Ou sòti lwen. Gon jan w sòti lwen, ou pa nan dan griyen a moun. Gon jan w sòti lwen, ou pa nan landjèz a moun. Gon jan w sòti lwen, ou pa nan fèzè de kont a moun. Se pou viv levanjil. Se pou fè levanjil. M deklare sou lavi w pandan men w leve anlè, se pou fè levanjil. Se pou fè levanjil. Se pou fè levanjil. Se pou fè levanjil. Alelouya! Lafwa, lapriyè, la rekonesans. M santi syèl ap pale avèk yon moun, li di li bezwen plis lafwa. Li bezwen ogmante volim priyè a. M santi bagay la pral gate maten an la wi. M santi bagay la pral gate maten an la wi. M santi maten sa, se yon maten tèt chaje wi. Se yon maten kote syèl la ap gon koneksyon avèk latè wi. M santi maten an, gen moun ki pral di, Seigneur, jusqu'au bout, je vais te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi, Jésus, pour toujours. E sa fè si w santi w ka met ajenou pou pran rès mesaj la, pou met ajenou. Si w santi w ka leve kanpe pou pran rès mesaj la, pa gade moun ki bò kote w la, pran pozisyon w, paske syèl la gen koup li pral ranpli maten an, syèl la gen veso li pral vide, li pral vide, li pral vide, e l kòmanse vide, li kòmanse vide, li kòmanse vide. Moun ki konn Bondye a, li pa sezi. Li pa sezi. Remix your auto insurance with. Li kontante. Nenpòt ti bagay, nenpòt ti jès Bondye fè, mèsi. Nenpòt ti jès on moun voye ba li, e pa moun nan ki fè l voye l, men se Bondye ki fè moun nan voye l, Senyè, mèsi. Moun ki konn Bondye a pa sezi. Moun ki konn Bondye a gen karaktè. Moun ki konn Bondye a gen dinite. Lapriyè. Yo. défini l, c'est la communion et la communication du croyant avec Dieu. Lapriyè ka fè w rantre dans la présence de Dieu. Lapriyè ka fè w gen koneksyon e relasyon avèk Bondye. Lapriyè. Twazyèmman, la reconnaissance, la gratitude. La reconnaissance et la gratitude. Nan Sòm 22, vèsè 3, li pale de sa, rekonesans ou ka fè jwi Bondye. Li ka fè jwi Bondye. Mes chers amis, action de grâce, se li menm ki ka fè jwi Bondye. Et maintenant, si nou ta poze yon kesyon, qu'est-ce que la présence de Dieu apporte dans une vie? Kisa prezans Bondye pote nan yon vi? Kisa Bondye pote nan yon vi? Lè Bondye antre nan yon vi, kisa l pote? N ap wè avèk ou plizyè eleman, n ap wè sèt eleman maten an pou nou ka chita ansèyman an. M ta renmen w la avèk mwen nan Filipyen, chapitre 4. M te gentan pale, ne vous inquiétez de rien, et cetera. M ta renmen chita ansèyman sou vèsè 8. Qu'est-ce que la présence de Dieu apporte dans une vie? Premye bagay m souliye nan le verset 8, n ap li ansanm, li di, au reste, frères, que tout ce qui est vrai. Premye bagay prezans Bondye pote nan vi w, si w te mètdam, li va vin vrè. Ay, si w te fo, li pa fo fo ankò, li fò vin vrè. Sa m vle di pa la, ou pa ka di w se sèvitè e sèvant de Dye pou w se yon fo. E maten m vle ansenye. Paske gen twòp fo nan mitan nou. Satan sasinen legliz la avèk de fo. Mezanmi, m ap pale avè w maten an. Kijan fè yon moun chita bò kote w pou pa pran sant onksyon Bondye nan vi l? Kòman sa se fè pou yon moun avèk ou dèzane, dètan, epi gade jiskaprezan ou pa konn kiyès sa? Ou pa konn si se yon mal, si se yon femèl. Ou pa konn si se yon ble, si se yon livrè. Fò Bondye revele w. Fò Bondye revele w. Ou pa ka gen yon moun ki devan w. Ou pa ka gen yon moun ki chita menm kote avè w. Epi l ap beni, epi ou pa ka beni. L ap ranpli, ou pa ka ranpli. Sa sa vle di? Lè Lespri de Dye alèv anndan yon asanble, menm si se yon sèl moun ki gentan stat, tout legliz la stat wi. Tout moun ki pou Bondye yo, depi Bondye vizite yonn sèlman, onksyon ap gaye wi. Kòman sa se fè? Pou mwen menm m ap ranpli, epi ou menm ou tankou se yon sak sèl. Kòman sa se fè? Bon, ou pa nan peche, moun nan chita devan w lan, chita dèyè w la, pou l ap ranpli, epi ou menm ou tankou se yon tonm blanchi. Non. Depi onksyon Bondye yon kote, onksyon kominike. Tout moun ki gen onksyon, vrè onksyon an, moun ki gen vrè onksyon anndan yo, depi Bondye sezi youn, l ap pataje l avèk lòt. Lòt ap sezi, lòt ap ranmase. Non. Non. Alelouya. Alelouya. E m mande maten an, ke bon onksyon Bondye, ke l pa woze isi a. Se pou l sòti nan vi w, pou l atake lòt moun nan, pou l travèse, pou l travèse, pou l tra. Ouch. Ouch. M santi gon onksyon k ap koule la. M santi gon onksyon, wi. M santi legliz la. Alelouya. Gen yon dam dèyè k kòmanse resevwa l. Se pou sa k anndan w lan, se pou l travèse avèk, ayayay, Jezi, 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 Jezi. Vive la grâce de Dieu. Vive l'onction de Dieu. Vive la puissance de Dieu. Ah! Ah! Alléluia! Oh, ah wi! M santi gon lavi la wi! Mezanmi, kote legliz la? Kote legliz la? A pa se yon sèl moun k ap ranpli. Kote legliz la? A pa se yon sèl moun k ap beni. Kote rès yo? Kote rès yo? Ke onksyon Bondye sou mwen an, ke l travèse asanble a. Ke l travèse asanble a. Ke l pran pa yonn. Ke l pran pa de. Ke l pran pa twa. Alelouya. Si w ka anbrase yon lòt moun, anbrase l. Si w ka anbrase. moun anbrase l. Paske gon onksyon ki relache isi a. Gon gras. Ay. Alelouya. Oh, Jesus Christ. Alelouya. Koma gade. M ta renmen pou gras la fè w mare avèk yon lòt moun. E gen de moun la, yo ta dwe kòmanse enpoze moun lèmen. Alelouya! Paske gon bagay ki anndan w. Gon bagay ou resevwa anndan w. Ou mèt poze w la. Onksyon pral ajite w la wi. Onksyon pral ajite w la wi. Se pa Josué k ap fè l non, men se Lespri de Dye k ap fè l wi. Se pa Josué k ap fè l, men se Lespri de Dye. La où est l'Esprit de Dieu, là est la liberté. Gen moun la Bondye pral sezi l la wi. Se gade l pral gade. Onksyon pral fè l enpoze moun lèmen. Enpoze moun lèmen. Alelouya. Alelouya. Ke gras la sezi w. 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 Ke gras la travèse w. Menm si w ap tande m nan entènèt, nan YouTube, ke gras la travèse w. Menm si w ap tande m nan Facebook, ke gras la travèse w. Ke onksyon travèse w. Ke lapwisans travèse w. Ke prezans lan. Alelouya! Lè yon moun gen prezans Bondye nan vi l, premye siy w ap wè, se yon moun ki vrè, li otantik, li pa gen fas kache. Li pa gon, lè l vin legliz la, gon jan w wè l, lè w kwaze avè l nan lari, li gon lòt jan. Ou pa gen Lespri de Dye. Yon moun ki gen Lespri de Dye, se yon moun ki vrè. Li pa fo. Nan dènye tan sa gen twòp fo nan mitan nou. Legliz tolere twòp fo. Gen de fo, nou aplodi l, nou apresye l, nou karese l. Sitou si l gen mwayen. Legliz gen twòp fo. E mesaj sa m ap preche a, se sèl mwen ki ka preche l. Paske nan dènye tan, moun ap bwose koze, y ap karese koze. Mwen menm syèl la ban mwen manda pou m lage l jan l ye a. Si w ka pran l, pran l. Si w pa vle pran l, ba yon lòt li. Twòp fo. Twòp moun nan mitan w, lè w panse se yon vrè l ye, epoutan se yon fo. Li gen bagay l ap regle anba anba. Hein, twòp fo. Lè prezans Bondye nan vi yon moun, premye bagay li fè nan li, premye enpak li fè nan li, si l te fo, li fè l vin vrè. Bondye pa ka sèvi ak fo. Bondye sèvi avèk vrè. Gen twòp fo. Fo predikatè. Fo. Se pa de fo. E lè a rive pou vrè yo moute tèren. Alelouya! Mwen deklare sa. M pa konn sou kiyès l ap tonbe. Men m di lè a rive pou fo yo disparèt, pou vrè yo parèt.